Nou gade nou wè legliz vin la. Se ti pawòl dous nou vin pale a Jovenel, nou pa vin di sa a Jovenel. Nou wè sa legliz, nou te panse legliz t ap vin di a. Se rantre dekrè Jovenel la, se demisyon Jovenel. Pou eta Jovenel lage peyi Dayiti. Paske nou menm depi n ap viv nou poko janm viv yon sitiyasyon konsa. Depi nou wè sa yo di, tande yo di k rele prezidan, met peyi Dayiti nan eta sa. Jodi a, kote w ap wè manman, papa pitit pa kab bay pitit yo manje, l pa kab voye yo lekòl. Kote w ap gade, lè w desann anba lavil la se fatra avèk dlo santi. Sou moun mouri w ap pase, sou chen mouri. Nou pa t janm konn viv bagay sa yo nan peyi a. Depi zingilidou sa yo rele Jovenel la vin la, ki di tèt li e prezidan l ye, k ap bat lestomak li, k ap mache bay manti tout jounen. Nou wè kòman peyi sa vin ye. Nou menm nou vin di, sa legliz ap fè a li bon wi. Men fò yo parèt tèt yo klè, pa vin kache dèyè pòt pou parèt sèl ti pwent tèt yo, parèt tout kò yo. Nou menm nou vin di, Se demisyon Jovenel nou bezwen. Afè dekrè a, sa se youn ladan l. Men demisyon Jovenel la nou vle legliz pou l mande demisyon Jovenel kòrèkteman. Paske nou remake legliz nan ti mimi avèk Jovenel, nou pa nan sa ak Jovenel. Paske nou pa rekonèt sa kòm prezidan nou. Nou pa rekonèt fatra sa. N ap gon prezidan e poko prezidan pa nou sa. Paske son prezidan vòlè, son prezidan vwayou, son prezidan k ap bay manti tout kote l pase. Jodi a, nou pa vle vòlè sa. Epi nou di l konsa, nan jou k ap vini yo, sa legliz pa ka fè, nou menm pèp la n ap fè l. Mèsi bokou.